Nèg vann legliz la. Li vann li, san l pa di nou anyen. Se gade n gade n ap adore epi wòch vide sou legliz la. Epi tou mwen menm tou, daprè mwen prèt tou, daprè tou li te mèt tou misye tou te achte tou ansanm avèk kòb li e te gentan plante yon legliz sou li oubyen sou yon legliz kò l tou, la e l vin pa gen dwa sou li ankò li vin byen kominote byen kominote a li ye. Wi. Alò nou prezan devan pakè, nou vin revandike dwa nou? Wi, paske misye mennan li voye manda ban nou. Li voye manda ban nou epi l vann nou ankò, li mete nou nan lari. Li vann nou? Li vann nou, oh, bon li pa ban nou kote pou nou adore. Ah, li vann legliz la ak tout. Nèt, ak tout nou menm. Li pa di nou anyen. Si n pa jwenn kote pou nou adore. E vann li vann nou. E nan bouch moun deyò pa gon moun legliz la. Menm li menm li pa janm kanpe pou l di nou sa. E moun k ap di nou. Se lè n gade nou wè wòch vide pandan n ap fè jèn. E lè a nou konnen misye vann legliz la. Sa k dwòl nan istwa, li entèdi sèvis fèt. Li pa vle nou fè sèvis. Legliz la pa dwe vann vre non. L ap dekonsantre nou pou n pa adore pandansetan n gentan konn sa l fè a. E nou menm tou lè n al nan ministè, ministè di nou konsa, pa okipe misye, kontinye adore. Piga nou soti adore. Kontinye adore paske misye pa ka.